Hello guys, hello! Byenvini sou chanèl mwen yan, this is Sister Elizabeth. Se Elizabeth Family, m ap salye nou yon fason trè espesyal ki soti nan Bondye. Pa bliye ke fanmi an gen yon lanmou trè espesyal pou nou ki soti nan Bondye, yon lanmou pwofon, yon lanmou fratènèl. Se pou nou aprann renmen youn lòt. Mwen pran tan m pou m salye nou chak nouvo abòne sou chanèl mwen an e chak ansyen abòne m yo. Pa bliye, ansyen yo se yo ki mennen nouvo yo. Si pa t gen ansyen, pa t ap gen nouvo. Chanèl lan pa t ap egziste. Se poutèt sa mwen pran san m, mwen pran swen m pou m salye nou chak endistenkteman. Mes amours, pa bliye ke nou se yon sèl. Pran yon ti tan w, tande videyo sa, ba li yon like, pataje l, li se mesaj pawòl Bondye. Pa inyore li, ban m yon ti tan. Ou gen dwa kite li, si ou pa twò okipe, kite l pase sou computer ou, m pa di telefòn, paske telefòn se yon bagay pèsonèl li ye, ou pa ka kenbe yon videyo ki dire plis ke 10 minit, 5 minit sou li. Ok mes amours, nou kapab kite videyo sa woule pou mwen, se yon fason pou mwen kapab ganye lè mwen yo. Paske gen yon fason ke ou demonetize, se lè ou pa fè nonb de lè ou sipoze fè pou ane a. Chanèl lan pral gen 1 an, li poko genyen, li poko genyen, a vrè di, se pa 1 an sèlman non, sa vle di ke twazyèm ane chanèl lan, li poko genyen 4000 è an, mwen fè yon fason pou mwen ganye 4000 è an yo. Pa bliye ke se youn sipòte lòt, mes amours, sipòte lòt, mes amours. Mwen mete videyo sa se yon fason ke pou mwen ka reganye lè mwen yo, pou mwen ka pa demonetize. Ok mes amours, mwen espere ke nan lanmou Senyè a, nou va konprann mwen. Mwen renmen nou. One love. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Gloire à Dieu. Nou beni non le Seigneur. Nou ba glwa, lonè, lwanj. Li menm sèl merite. Li menm ki pèmèt ke maten an nou kapab ansanm avèk ou pou n ap adore li an espri e an verite. Bondye beni w. Amen. E nou salye l'ange de legliz, Pastè Michel, ki ban nou opòtinite sa a pou nou kapab pale nan non Senyè a maten an. Nou di Bondye mèsi pou li ak tout madanm li. E nou salye Pastè Petit Frère ki la avèk nou. Nou salye egalman kè chant lan, mizisyen nou yo, les dames, les diacres, les évangélistes, tout legliz la, nou salye nan non Jezi. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. An nou di glwa a Dye. An nou di alelouya. Glwa a Dye. An nou di avè m, bientôt le maître va venir. Bientôt le maître va venir. Bientôt le maître va venir. Glwa a Dye, m kontan chante sa e ke sèvant lan sot chante talè a, bientôt le maître va venir. Mwen envite w ouvri Bib ou ansanm avèk mwen maten an. Se nan Danyèl. E a chak fwa mwen gen opòtinite pou m preche yon kote premye fwa, mwen renmen preche mesaj sa a a la glwa de Dye. Danyèl chapitre 12. Danyèl apre Ezekyèl. Danyèl chapitre 12, e ou menm ou va li tout vèsè a, e m ap li dènye vèsè a pou sèlman. Danyèl chapitre 12, e ou menm ou va li tout, mwen m ap li senpleman dènye vèsè a pou. Et toi, marche vers ta fin. Tu te reposeras et tu seras debout pour ton héritage à la fin des temps. M ap li pou ankò. Et toi, marche vers ta fin. Tu seras debout. Tu te reposeras et tu seras debout pour ton héritage à la fin des temps. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè m sot talè a, mwen renmen chan sèvant lan sot chante a. Bientôt le maître va venir. E tèm ke nou ta vle pataje ansanm avèk ou maten an, se ke jou a rive. Lapè Bondye avè w. Bay moun bò kote w la yon gwo ponyè nan men, di l, jou randevou a rive. Le maître va venir. Jou randevou a rive. Gloire à Dieu. Le livre de Daniel li siyifi Dieu est mon juge. Daniel était le porte-parole de Dieu auprès du monde païen et du monde juif à Babylone pour annoncer les projets actuels de Dieu. E otè liv Daniel la pa lòt ke Daniel, e liv sa a te ekri vè lèzane 536 a 533 avan Jezikri. E gen yon gran tèm k ap degaje anndan liv sa a, se le contrôle souverain de Dieu sur toutes les nations. Ou ankò, nou te kab di, la manifestation de la puissance absolue de Dieu au travers de ses miracles pour atteindre ses objectifs. Le livre de Daniel est aussi prophétique que le livre de l'Apocalypse. Ok, il est aussi prophétique que le livre de l'Apocalypse. Alò, maten an mwen vle pale w de Jou randevou a li rive se tèm sa a ke nou ap trete ansanm avèk ou. Nou di ke yon randevou se yon dizon. Yon randevou ou gen ak yon moun swa pou yon rezon oubyen pou lòt, men ou gen yon randevou. Lapè Bondye avè w. Di jou randevou a rive. Èske ou ka di sa pi fò? Di jou randevou a rive. Men ou gen yon randevou avèk yon moun. Mwen renmen di sa, randevou anbasad, randevou lajan, randevou vwayaj, Ayisyen pa jwe avèk sa. Wè, depi yo gen randevou avèk anbasad, enben, Ayiti, moun nan ap leve nan nwit, paske li gen randevou anbasad e l bay sa anpil enpòtans. Ayisyen leve a 2 zè di maten, m raple m, pou yo pran liy, hein, pou yo ale Chili. Petèt sa m ap di a ou ka pa konnen l, men lè te gen vwayaj Chili, Ayisyen leve bonè, paske si w pa leve bonè, enben ou ka menm pèdi, enben, randevou a, Ayisyen leve bonè. E nou genyen lè n ap vwayaje American Airlines oubyen m pa konnen moun ki pran JetBlue yo, e defwa yo mande 3 zè de tan avan vòl la, e se yon fason ke pou pa rate randevou a. Lapè Bondye avè w. An nou kriye alelouya. M ta renmen w la ansanm avèk mwen. Sa vle di, lòm pa negosye randevou yo. Hein? Pandansetan, non sèlman yo pa dakò pèdi randevou yo, men pandansetan yo bliye si yo gen yon randevou avèk Lesenyè. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki gen randevou la avèk Lesenyè? Konbyen moun la ki gen randevou avèk Lesenyè? E kite m di w, pa rate randevou sa sou oken pretèks. Pa rate randevou sa sou oken pretèks. Pa kite madanm ou, pa kite mari w, pa kite kèlkeswa moun nan, pa kite l fè w pèdi randevou. Lapè Bondye avè w. Yo inyore, yo inyore ke yo gen yon randevou avèk Lesenyè, ke nou bezwen prepare nou pou randevou sa. Kite m di w maten an, pa kite, jan m sot di talè a, pa kite anyen siprann nou. Jodi a nou wè lèzòm pran randevou pou y al kraze brize. Yo pran randevou pou y al detwi menm pwòp frè parèy yo. Yo rakonte nou istwa sa a, les cinq folles et les cinq sages. Sa yo t ap fè, yo te gen yon randevou. E nou wè gen senk ladan yo ki t ap prepare randevou a, men gen senk ladan tou ki t ap betize. Se sa m sot di talè a, pa kite anyen sou oken pretèks fè w rate randevou avèk Lesenyè. E nou wè senk medam sa yo ki t ap prepare, yo te konnen te gen yon randevou, enben, lè lè a te rive, enben, epou a te vini, l te pran yo e l te ale ansanm avèk yo. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka ap betize nan levanjil. Di moun bò kote w la, si w prale, ann ale, si w pa prale, pa mare pye w. Èske w ka di sa, en? Di sa pi fò ankò, si w prale, ann ale, si w pa prale. Yes. Pa jwe avèk lavi w. Se sa k fè mwen renmen di sa, Moyiz pral ban nou vèsè sa, e sa se vèsè pa m, nan legliz kote m te ye ann Ayiti, yo toujou rele m vèsè sa. Ou wè sa vle di w? Nan Sòm 90, vèsè 12. Senyè, ki sa? Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Yo rele m Sòm 90, vèsè 12. Seigneur, enseigne-nous à bien compter nos jours. Paske pa gen tan ankò, se sa ke Moyiz te vle fè moun yo konnen. Lavi lòm li pa dirab sou latè. Lavi lòm se tankou yo konpare l kòm yon vapè, yo konpare lavi lòm kòm yon lè, yo konpare lavi lòm kòm yon flè. Sa vle di lòm pa dirab sou latè. C'est la raison pour laquelle ke ou bezwen pa jwe avèk lavi w. Ou bezwen prepare, kontwole jou yo. Wè sa David di, Moyiz di moun yo, Senyè, Enseigne-nous à bien compter nos jours. E m ba w grenn vèsè sa a pou aplike l nan lavi w. E chak jou ou kapab panse avèk grenn vèsè sa a, di, Senyè, enseigne-moi à bien compter mes jours. Paske lavi lòm frajil. Lapè Bondye avè w. Se gen moun se jodi a ou tande l, se jodi a ou wè l, epi demen si Dye vle ou tande moun sa a pa la ankò. Sa vle di ou pa ka ap jwe avèk lavi w. Alò, ban m pran ti egzanp rapid avè w. Gen yon jèn ti gason bò lakay mwen Ayiti. Jèn ti gason, timoun, m pa kwè l gen 25 an. Epi, se rete konsa pip, pa gen anyen, pa malad. W ap di w, epi li tonbe, li mouri. Ou wè kòman lavi lòm frajil? San malad, gen moun ki gen chans y al lopital, yo nan oksijèn, etsetera, fè konbyen mwa malad. Men li menm, li pa t gen chans sa a. E pa tout moun ki gen chans pou al kouri sou kabann lopital. Lavi Bondye avè w, wi. Sa k fè ou pa ka jwe avèk lavi w, mes frères et sœurs, ou bezwen mande Bondye, enben, pou l kontwole, pou l kalkile jou w yo. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ayisyen konnen ke yo gen randevou pou y al vote. Biwo a elwanye byen lwen, men yo leve bonè pou yo rive kote yo prale a, pou y al bay senatè a, oubyen pou y al bay prezidan an grenn vòt la. Lapè Bondye avè w, e demen si Dye vle ki pral bliye yo e ki te ba yo grenn vòt la. Kite m di w, pa kite anyen, sou oken pretèks, fè w pèdi randevou w avèk Lesenyè. Lapè Bondye avè w legliz la. Maten an nou vle pataje avèk ou 3 verite. Nou vle pataje avèk ou maten an 3 grand verite. Nou jwenn nan vèsè sa ke m sot li pou ou a. Li di, Tu marcheras vers ta fin. Tu marcheras vers ta fin. Que l'on veuille ou non. Kit ou kontan, kit ou pa kontan. W ap mouri kanmenm. Lapè Bondye avè w. Èske w tande pawòl sa? Tu marcheras vers ta fin. Gon lè gon moun m raple m li la toujou te legliz mwen epi m gon lè m di w ou pa lwen pou mouri mwen se yon dam ki te swasantèn ki prèske 70 epi m di l ou pa lwen pou mouri epi l fache paske m di l sa. Lapè Bondye avè w. Depi w fèt kisa fè? W ap mache vè lanmò. Se vè lanmò. Alò gen bon labib li di sa nan menm Sòm 90 la men ki laj ke lòm dwe viv sou latè. Otrefwa lòm te konn viv 900, 960 an, 900 konbyen ane. Men kounye a, ki valè laj ke yon moun dwe viv sou latè? 70 an. Pou lè pli robis, konbyen? 80. Moun ki byen manje, moun ki byen bwè. Wè mwen di w, tu marcheras avec ta. Depi wè w rive nan laj sa yo la, tèl ke mwen menm la kòmanse granmoun la, en. Lòt semèn, ou ka wè w pa, la vin avè w. En. Wè mwen di w, depi w ap avanse an laj, se tank w ap avanse pi pre la. E sa k fè w pa ka jwe avèk lavi w. Ou bezwen byen kalkile, ou bezwen byen kontwole jou yo. Lapè Bondye avè w. Tu marcheras vers ta fin. Tu te reposeras. Tu te reposeras. Ok? Kèlkeswa jan sa ye, yon jou ou gen pou y al depoze w nan simetyè la. Lapè Bondye avè w. Tu te reposeras. Et tu seras debout pour ton héritage. Nou pral wè sa, paske nan 1 Tesalonisyen, apot Pòl pral di sa, epi kisa l pral di? Les morts en Christ, kisa? M pa tande legliz la non. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Tu seras debout. Tu seras debout. Si tout fwa w rete nan liy lan, si tout fwa w rete nan plan de Dieu, tu seras debout. Poukisa? Pour ton héritage. Toute la vie de l'homme, mes frères et sœurs, c'est une préparation à la mort. Se sa k fè, le Seigneur dit Daniel, marche vers ta fin. Lorsque nou depoze sèkèy la nan simetyè a, nou di ke tout bagay pa fini. Lapè Bondye avè w. Èske legliz la tande sa? Lè yon moun mouri, lè yon kretyen mouri, tout bagay pa fi? M vle legliz la la ansanm avèk mwen. Sa k fè apot Pòl pral di sa, pou mwen, kisa? Lanmò! Vwala. E poukisa ke lè yon moun mouri epi ou prèt pou touye tèt ou? Leve kò w frape, ou konn, bon, bon, sa pral depann. Si m konn pastè mwen, se sèvitè de Dye, li mouri nan bra Bondye. Poukisa m vle ap rele, m ap kriye, m vle tiye tèt mwen. M sonje m gon lè m al nan yon fineray mezanmi, gon moun li moun nan vole l. Ah! Tèt chaje. Ok? Tèt chaje. Ou konn kote moun nan prale. Ok? Pa gen pou kraze kò. Toute la vie de l'homme c'est une préparation à la mort. Marche vers ta fin. Lorsque nou depoze moun nan simetyè a, moun nan mouri, li pa fini. Paske nou di, la mort m'est un gain. Nenpòt jan sa ye, w ap mouri kanmenm. Frè Desjardins ap mouri. Pastè Petit Frè ap mouri. Repoze l. Tounen pa fini. Tu seras debout. C'est la résurrection. Sa vle di, depoze moun nan nan simetyè a, tout bagay pa fini. Se kòmsi menm jan nou chante, se fèmen zye kisa epi nou lè louvri lòt bò. Se ke ou gen yon randevou avèk le Senyè, lè lè a rive fòk ou ale. Lè w mouri tout bagay pa fini. Mèt ou rele w, mèt ou fè yon apèl avè w, paske nou di ke demeure pa nou kisa, li pa isiba. Epi poukisa w kraze kò w konsa? Poukisa w vle touye tèt ou? Wala w kite bon mèt moun nan rele li hein? A pou jan bagay yo ye la sou latè la moun mèt moun nan rele li epi ou menm wap kraze kò w? Se ka degaje yo prepare w tou pou yo fè apèl pa w la pou ou la moun sa yo kisa? An nou kriye alelouya! Il y aura un jour lorsque la trompette sonnera. Menm jan Pòl di sa m sot di nou sa talè a, Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Mwen menm tou, m ap resisite. Pastè Michel gen pou l resisite. Pastè Martine gen pou l resisite. Paske nou se des soldats de Dieu. Lapè Bondye avè w. Nou va gen lajwa. Mwen menm mwen va gen lajwa. Nou tout nou va kontan. M va kontan pou mwen wè w pastè. Glwa lè Kris fè apèl avè nou dans la gloire, nou gen pou nou rankontre e m va rekonèt ou, ou va rekonèt mwen tou. Lapè Bondye avè w. Men se va nan yon lòt kò. Lapè Bondye avè w. Se p ap nan kò sa a. Se va nan yon lòt kò. Pa gen moun ki p ap konnen moun. Lapè Bondye avè w, legliz la. Nou tout nou va konn youn lòt. Men se va nan yon lòt kò, yon kò gloriye. Tu seras debout pour ton héritage. E se sa k fè m di, toute la vie de l'homme c'est une préparation à la mort. Nou eseye chanje lemond, se sa lèzòm fè. Chanje peyi, chanje lwa peyi yo k ap gouvène yo. Konesans ap ogmante, lèsyans, lèzenvansyon, lè de nouvèl dekouvèt. Pa twò lontan la a, yo fè nou konnen ke yo pa gen 9 planèt ankò, yo dekouvri yon dizyèm. Se sa mesye yo wè. De nouvèl dekouvèt, de nouvèl filozofi. Yo eseye chanje lapanse de lòm. Men gen yon bagay yo pa ka chanje. Yo pa ka chanje gran randevou an. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo pa ka chanje gran randevou sa. Ki se lamò. Sa k fè, salmis lan di nan Sòm 89, vèsè 49, ou ka gade l nan Sòm 89, vèsè 49, li di, Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort? Lapè Bondye avè w. Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort? Kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa koulè w te ye a, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa m pa konnen ou te wo, ou te kout, ou te, m pa konnen, w ap mouri kan? Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort? Sa se la deklarasyon, se la refleksyon du psalmiste. Èske gen yon moun ki ka viv pou l pa mouri? Èske gen yon moun ki ka viv san l pa mouri? Sa k fè ou bezwen prepare w, ou bezwen aranje w paske ou gen yon randevou. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Labib sèlman di nou gen de moun ki pa pase pa lamò. Lapè Bondye avè w legliz la. Kèlkeswa moun ou ye w ap mouri kan. Menm lè w wè pastè Michel ap ba w levanjil la. Ah m konnen w renmen pastè Michel. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Ah ou pa dakò legliz la? M konnen w renmen l se vre. Men yon jou mèt li ap rele l lapè Bondye avè w. Èske w dakò sa e? Ah ou pa dakò pou mèt li rele l? E ou pa dakò sa? Ah legliz la genlè pa dakò pastè Michel. Labib di nou gen de moun sèlman ki pa mouri. Ki pa pase pa lamò. Sa se la volonte. Se la souveraineté de Dieu. De nan yo. Kiyès yo te ye ankò? Kiyès yo ye? Se Enòk epi Eli. Gloire à Dieu, nou fò. Se Enòk epi Eli. Se Bondye ki deside nan omnisyans li, dans sa souveraineté absolue, il a décidé de prendre ces deux hommes san yo pa pase pa lamò. E nou gen yon twazyèm pèsonaj ki te refize mouri tou, ki pa t dakò mouri. Li pa t vle mouri li menm. Ah wi, pastè, papa, pastè nou te di sa wi tou resamman, m sonje l te di sa. Se te Ezekyas. Ok? Misye pa t dakò mouri. E misye te move lè l aprann ke l pral mouri. Misye pa t dakò mouri a, menm jan w pa ta renmen pastè w mouri. La menm sa oh. Ok? Misye pa dakò mouri. Misye pa vle. E l move. Misye babye. E Lesenyè pral di ou pa bezwen fache, zanmi m. La menm sa wi, legliz la. Ou pa bezwen fache, ou pa bezwen move. M ajoute konbyen? M ajoute 15 an ankò sou laj ou. Men, se yon 15 an tèt chaje, wi, l ap fè bout avè w. L ap fè bout avè w. Se yon 15 an tèt chaje, se yon 15 an traka. E ak fè, kite se volonte Bondye pou fèt nan lavi w, tande. Amèn. Amèn, legliz la. Paske an Izrayèl, se te le pli move wa. Alepòk, te gen yon wa yo te rele wa Manase. E wa Manase, misye te pase anpil mizè avan 15 an sa te rive pou l te kapab mouri. E kite m di w maten an, ou pa jwenn nan Labib okenn moun konsa ankò ki jwi yon tèl privilèj, Enòk epi Eli, ki al nan syèl san ke yo pa mouri. Lapè Bondye avè w. Anpil spekilasyon, anpil pale anpil. Yo di nèg yo ap retounen. A, m pa konnen. Y ap retounen, m pa konnen. Kite m di w, lamò, selon mesye Daniel Beauzile, selon mesye Daniel Beauzile, lanmò c'est un rendez-vous aucun homme, aucune femme ne peut être renvoyé ou ignoré. Èske w tande sa m di a, hein? Lanmò c'est un rendez-vous aucun homme, aucune femme ne peut renvoyer ou ignorer. Ou pa ka ranvwaye l. Ou pa ka di l ou poko prè. Tout ensolans Ezekyès t ap fè a, li mouri kan. Sa k fè w bezwen prepare w. Senyè, enseigne-moi à bien compter mes jours. Ou jwe twòp avèk lavi w. Defwa ou bliye kote Bondye pran w pou kote Bondye pran w pou wout Bondye fè avè w. Ou bliye. E maten an m ba w vèsè sa, Seigneur, enseigne-moi à bien compter mes jours. E kite m di w maten an, si toutfwa lanmò ta pase maten an, chak grenn moun la ou konn lavi w. E gon ti pwovèb yo renmen di m, tou resaman m te wè nou di l la wi. Zo a, zo a nan men w, kisa? Ou konn si l vivan, si l vivan ou konnen, si l mouri tou ou konnen. Si Kris vini kounya la a, èske w prè? M pa bezwen w leve men w non. Men èske si Kris ta parèt kounya la a, èske w prè? Menm jan avèk lè 5 saj fanm, èske w prè? Si lanmò ta frape pòt kay ou aprèmidi a, èske w prè pou w ale a la rankont de ton Sauveur? Lanmò, c'est un rendez-vous aucun homme, aucune femme ne peut renvoyer ou ignorer. Nou di selon ou pa ka ranvwaye l, ou pa ka di l ou poko prè. Depi l vini, li pral avè w. C'est un rendez-vous aucun homme, aucune femme ne peut renvoyer ou ignorer. Malèb di, Quand la mort frappe à votre porte, li pa tann ou ouvri pou li. Lapè Bondye avè w wi. Malèb ki di sa. Quand la mort frappe à votre porte, li pa tann ou ouvri pou li. Le grand Malherbe li di, La mort a des rigueurs à nôtre et nul d'autre pareil. Lanmò, li kite nou kriye, li kite nou mete dlo deyò. Sèlman nou konnen m ap mouri, paske lanmò se te randevou, m ap mouri kanmenm. Moyiz di nan Jenèz, lanmò se te pasaj kisa? Lanmò se te pasaj. Oh, legliz la pa la avè m non, legliz la pa la avè m non. Lanmò se te pasaj oblije. Ke l'on veuille ou non, w ap mouri. Se te pasaj oblije. Gen yon gran save, oubyen yon gran savan, si w ta vle di l konsa, yo rele Oscar. Misye di, On peut survivre à tous de nos jours, sauf la mort. Sa k fè, Jòb li menm, li pral di nan refleksyon pa l de la mort, au chapitre 30, au chapitre 30, Job, du verset 23, Car je sais que tu me mènes à la mort. Èske n ap tande sa m di a? Job chapitre 30, verset 23. Car je sais que tu me mènes à la mort. Sa se te lesperyans de ce patriarche, lesperyans de l'homme de Dieu. Le Seigneur ap mennen m à la mort, au chapitre 30, verset 23. Le Seigneur ap mennen m à la mort, men se pa fini. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Le Seigneur ap mennen m, au chapitre 30 verset 23. Le Seigneur ap mennen m à la mort, men se pa fini, men se au rendez-vous de tous les vivants. Lapè Bondye avè w. Sa k fè m di w, si w mache nan la sentete, si w mache nan la fidelite, si w mache nan la sanktifikasyon, Ou wè pastè Michel, lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ou va wè Abraham, ou va wè apot Paul, ou va wè les marques de Jésus. Lapè Bondye avè w, wi, legliz la. Nou va wè yo. Nou va wè yo nan yon lòt kò. Gloire à Dieu. Nou va wè yo. C'est au rendez-vous de tous les vivants. Job ki di Senyè sa, Senyè, m konnen w ap mennen m a lamò. Se vre m ap mouri. Men se au rendez-vous de tous les vivants. Di moun bò kote w la, èske w ap la nan randevou a? Èske w ka di moun bò kote w la sa? Èske w ap la nan randevou a? Si w ap la, w konnen, si w p ap la, w konnen. Donk, mes frères et sœurs et amis visiteurs, lanmò, li kapab pase vizite nou e pran yon èt ki chè pou nou. Men sonje, lanmò c'est un rendez-vous. Si e pa tou pa m jodi a, se tou pa w. E si e pa tou pa w, se tou pa l. Lapè Bondye avè w wi. C'est un rendez-vous, c'est un passage obligé. W ap wè jodi a la ou gen pou w wè, ou wè frè Desjardins la, epi depi se ou pa wè l. Aprè demen ou wè frè sa, aprè demen ou pa wè l. Au fur et à mesure, nou prale grenn pa grenn. Lapè Bondye avè w. Kit ou pè lanmò ou pa pè lanmò, ou prale kan? Gen moun ki pè lanmò. Ke nou vle ou non, w ap mouri. C'est un rendez-vous, c'est un passage obligé. Lanmò, li mete dlo nan zye nou. Pa gen moun, gen moun ki fè sa yo rele eksperyans avèk lanmò. Men, si ou poko mouri, men ou konprann sa ki lanmò, ou tande pale de lanmò. Menm jan ak mesye Mounzi, lè misye pral mouri, li di lanmò se mon triomphe. Lapè Bondye avè w wi. Se sa misye di, la mort c'est mon triomphe. C'est le jour de mon couronnement. Quelle gloire! Ou wè sa misye di? C'est le jour de mon couronnement. Quelle gloire! E Pòl pral di pawòl sa, jan m te di talè a, Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Sa se pawòl moun sove. Lapè Bondye avè w wi. A e pawòl moun ki konnen sa k nan men l lan l te kenbe l fò. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè kretyen yo mouri, se pa pèdi yo pèdi, men se genyen yo genyen. Lapè Bondye avè w. Se viktwa pou kriye. Amèn legliz la. Lè kretyen yo mouri, se pa pèdi yo pèdi, men se genyen yo genyen. Paske nou kite ki sa? Te tèt chaje sa. Nou kite te traka sa. Kote kay pa ka peye, bil pa ka peye. N ap pral viv etènèlman avèk Mèt la. La mort, c'est mon triomphe, c'est mon couronnement. Quelle gloire! Se sa k fè li di pwofèt Danyèl konsa, kote n sot fè lekti a pou ou a, Et toi, marche vers ta fin. La mort, tu te reposeras. Tu te reposeras. Depoze sèkèy la, jan m sot di talè a, depouy la nan simetyè a, et tu seras debout pour ton héritage. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo rakonte nou istwa yon rèn d'Angletè. La reine d'Angleterre, li te an pwomnad nan yon aprèmidi e li te gen de demwazèl. Li te gen de demwazèl ki te akonpanye li. Ok? La reine d'Angleterre, li te an pwomnad nan palè, nan palè wayal li. Mèsi. E l te gen de demwazèl nan palè a ki te akonpanye li. Men, nan yon, nan, rèn nan se te yon kretyèn, kòm nou ka di yon kretyen konvenki ke l te ye. Sa vle di li te aksepte Kris kòm sovè li. Nan vizit l ap vizite ozalantou, e pandan se l ap fè ti vizit la nan palè a, epi gen yon ti lapli ki t ap tonbe. Epi li wè yon ti chonm, tankou pou n andeyò yo, yon ti kay an pay, ou konprann, ti kay tè, epi li antre nan ti kay la. De la etan, epi gen yon ti madanm anba yon gwo lapli, gwo lapli, epi k ap bouyote. Epi, medam yo antre. Men, li, kite m di w ke rèn nan, li pa t avèk abi rèn li sou li. Li te abiye yon jan, kòm nou te ka di sa, desamman. Men li fè medam yo antre, oke, l kontan, li resevwa medam yo, li bay medam yo chèz pou yo chita. Oke? Men, li ofri medam yo te, paske lapli t ap tonbe, medam yo antre nan ti kay la, paske yo te deja elwanye. Anba yon gwo lapli, li ofri medam yo te. E medam yo te kontan pou yo te kapab bwè te a anba gwo lapli a. E kite m di w, si toutfwa ke li te konnen kiyès li t ap sèvi a, sa peut arrivé te ka tonbe rakonte rèn nan tout pwoblèm, tout difikilte, etsetera, gade kote m ap viv. Lapè Bondye avè w, li di sa. Men l pa t konnen kiyès l ap sèvi a. Men li resevwa medam yo byen. E lapli a kòmanse yon ti jan, yon ti jan, poko fin pase nèt. Epi, dam nan pral poze l kesyon sa pou l di, Èske w konnen kiyès moun sa a ke w resevwa? Manmi an pral di, Non, men m pa konn kiyès mwen resevwa, jis ou antre lakay mwen, e mwen resevwa w e mwen sèvi w. Enben, mezanmi, li pral di l se larèn d'Angletè. Lapè Bondye avè w wi. A! Dam nan kontan! Dam nan kontan pou l resevwa, l resevwa larèn lakay li. Sa m renmen nan istwa la, alò m oblije m koupe istwa a, m pa vle tout istwa a nèt pou n kapab ekonomize lè a. Dam nan pa t esplike rèn nan men pwoblèm li. Pou l te di l ke, monchè m gen pwoblèm, etsetera, patisi patatata, timoun yo pa ka al lekòl. Men l te di rèn nan, alò rèn nan te di, kisa w vle m fè pou ou? Kisa w ta renmen m fè pou ou? Pase, e kòm m ta di w, si mesye Trump ta vin, e pa Trump non, Joe Biden ta vin lakay ou la, a, anpil moun t ap kontan la, men ou la wi. Ou pa t ap kontan? A, ou pa t ap kontan? A, Mezanmi, ann serye, ou pa t ap kontan si mesye Joe Biden ta vin lakay ou? T ap tonbe di l men sesi, men sela, men sesi, men sela. Enben, dam nan, mesye, e kòm te di, bon, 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 nan sans jan m lè. Mesye Joe Biden mande dam nan, kisa w vle m fè pou ou? Epi dam nan di, gon grenn bagay m ta renmen w fè pou mwen. Mwen gen yon randevou nan syèl la. Lapè Bondye avè w, legliz la. Mwen gen yon randevou nan syèl la e m ta renmen ou menm tou, ou patisipe, ou nan gran randevou sa a. E dam nan pral di, sètènman, mwen menm tou, mwen gen randevou nan syèl la. Lapè Bondye avè w. Pa rate okazyon sa a. Pa rate okazyon sa a, ou pa konnen ni ki jou ni ki lè lanmò ap frape pòt kay ou. Ou wè konbyen ou genyen, ou pa konn konbyen ou rete. Lapè Bondye avè w legliz la. Men sèlman sa mwen ta renmen ou fè pou mwen. Mwen menm tou, mwen ta renmen w nan randevou nan syèl la. Rèn nan reponn li pou di, Mwen menm tou, mwen gen randevou nan syèl la. M ta renmen di chak grenn moun ki la maten an, randevou pa nou, ki kote l ye? Lapè Bondye avè w. Randevou pa nou se nan syèl li ye. Se sa k fè mesye moun di, di, La mort c'est mon triomphe, c'est mon couronnement. E li di, Je dois m'en aller. Lapè Bondye avè w wi. C'est mon couronnement. Je dois m'en aller. Quelle gloire! Moun ki pa kwè yo ka wè gen moun ki nan sal la la ou pa janm konnen ki pa kwè. E sa m pral di la a se pou si toutfwa ou pa ta kwè. Te gen yon mesye yo rele Diegol. Yon ate. Nèg yo di, nèg ki di pa gen Bondye. Nèg ki di Bondye pa egziste. L ap mache fè seminè, fè konferans. Bondye pa egziste. E le jour de sa mort, le, le menm, le jour même de sa mort, li pa t kwè nan Bondye. Li pa t kwè nan lanmò. Li pa t kwè nan anyen. Pou li, se kòmsi se yon loray ki te kale l. Pa gen Bondye. Le jour de sa mort, quelques secondes avant sa mort, misye di, Mwen te di Bondye pa t egziste wi. Mwen te di lanmò pa t egziste wi. Kretyen yo te konn di Bondye pral jije mwen, m te konn di se manti. Lapè Bondye avè w legliz la. M te konn di, yo te konn di m Bondye pral jije m, m te konn di e manti. Lèzòm, mwen di e manti. Kretyen yo te toujou di, yo pral nan syèl. Mwen te toujou di se manti. E kounye a la, mwen rekonèt Bondye se Bondye. Mwen rekonèt lanmò egziste. E se gran jij sa a ki pral jije m. Lave Bondye avè w legliz la. An nou kriye alelouya. An nou di mèsi Senyè. Gen moun nan sal la ki ka fè menm refleksyon sa a. Ou gen yon chans maten an toujou. Si w di Bondye pa egziste, Bondye pa sesi, Bondye pa sela, ou gen yon chans maten an pou tande pawòl sa a. Èske w ap la nan gran randevou sa a? Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de la vie, kisa? Fut jeté dans l'étang de feu. Gen yon chan nou chante nan pawòl kantik sa a nan 256 fransè. Li di, Contempler mon Dieu, kisa? Sur son trône, vivre avec Jésus dans le ciel, jeter à ses pieds ma couronne. C'est là le bonheur. Pa gen bonè sou latè. Ah, gen moun ka panse ke ou Etazini la, oh, oh, bon, bon, m retrouve le bonheur. Pa gen bonè Etazini. Le bonheur est au ciel. Lapè Bondye avè w. Pa gen bonè sur la terre. C'est là le bonheur éternel. Dans le ciel, vivre avec Jésus dans le ciel, dans le ciel, c'est là le bonheur éternel. Unir ma voix au chœur des anges, bénir, louer Emmanuel, chanter à jamais ses louanges. C'est là le bonheur éternel. Jouir d'une paix infinie. Revoir mes amis. Revoir kiyès? Mes amis. M ap wè pastè mwen. M ap wè w. M ap wè Paul. M ap wè Abraham. Yeah. Posséder l'immortelle vie. C'est là le bonheur. Retrouver les saints de la gloire. Alléluia. Retrouver les saints de la gloire près du trône de l'Éternel. Célébrer la même victoire. C'est là le bonheur éternel. Pa gen bonè sou latè. Ou te mèt te gen anpil lajan, lapè Bondye avè w. Ou te mèt pa t janm malad. Pa gen bonè isiba. Amèn. Ou te mèt pa t janm malad. Ou te gen anpil lajan, anpil relasyon, ou vwayaje pasi pala, pa gen bonè sur la terre. Le bonheur est au ciel. Paul di la mort m'est un gain. Avec Jésus, pa gen kisa? Se fèmen zye. Jan m sot di talè a, tout moun ki mouri, tout moun ki te dakò di pawòl sa a, Senyè, enseigne-moi à bien compter mes jours. Yon jou, ou va wè yo. Lapè Bondye avè w, legliz la. Yon jou, ou va wè yo. Èske w ap la? Lapè Bondye avè w, legliz la. Nou pral fini. Èske w ap la? Èske w ap la? Bon, kòm m pa wè mizisyen, m t ap mande mizisyen, èske n ap la? Nan randevou a, mizisyen yo, èske n ap la? Lajenès, èske n ap la? Nan gran randevou sa a, èske w ap la? Lè monitè, èske w ap la? Lè pastè, èske n ap la? Lè dyak, èske n ap la? Lè evanjelis, èske n ap la? Lè dam de legliz, èske n ap la? Les adolescents, adolescentes, èske n ap la? Èske w ap la? Lamò li genyen kisa? Li gen manda nan men li. Lamò li gen manda nan men li. Kèlkeswa kote l jwenn ou pou li arete w. Lapè Bondye avè w. E lè sa a, ou p ap ka di m pako prè. M a gen tan. Tann mwen pou pita. M ap gentan aranje m. Tann mwen pou demen. Gade kòman pastè t ap esplike yon fè ki sot pase. Ok, kay la pran dife, men 3 nan yo mouri. Yo pa t panse sa. E youn nan bagay mwen renmen di, 12 janvye gen yon bann moun ki te anndan legliz. Bon, bon m ale, bishop, e ki lòt non yo, m pa konnen, m pa konnen, apot, pastè, dyak, tout moun anndan legliz. Defwa yo ranpli, gade defwa yo kòmsi wè moun nan deja nan syèl. Men pandan legliz la, l ap regle tout afè l, l ap fè dakò. Mètdam, koken pase yo pa genyen. E menm jan avèk lè 10 vyèj, men gen 5 ladan yo ki te la tou, ki t ap adore, y ap priye tou, y ap tann epou a wi. Lapè Bondye avè w legliz la. 5 ladan yo ki pa ale a, yo te anndan legliz la tou wi. Yo t ap priye tou yo, yo t ap jene tou wi, yo te mizisyen tou wi, yo te dam tou wi, yo te pastè tou wi. Men 5 ladan yo. regle afè yo, lapè Bondye ap legliz la. Men e dèske yo pa t prè, dèske yo pa t aplike le Sòm 90 vèsè 12, Senyè, enseigne-moi à bien compter mes jours, ebyen jou a rive epi li siprann yo, lapè Bondye avè w. Paske syèl la pa gen kote pou l kenbe moun k ap fè pe. Èske w ap la? Lamò li gen manda nan men li. Kèlkeswa kote li jwenn ou pou li mete men sou ou. Jou randevou a rive. Degaje w pou ale. Lamò li pa ba w ni jou, ni lè, ni dat, ni semèn, ni mwa, ni ane, m pa konnen. L ap vin chèche w. Men sèlman ou bezwen aranje w. Bondye avè w? Sèlman ou bezwen mete ou prè. Jou a rive. Lòske devan lanyo s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous. Alléluia, dans le ciel pour jamais. Nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu. Le repos sera. Serez-vous, serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous, serez-vous? 103 fransè. Tande pawòl sa. Dezyèm kouplè, nous serons tous assis à la table, à la table du Maître, jouissant du bonheur des amis de l'époux. Alléluia, comme il nous a connus, nous pourrons, nous pourrons le connaître sous le regard de Amen, l'amour sera. Serez-vous, serez-vous. Alléluia, c'est. Èske w ap la? Èske w ap la? Lapè Bondye avè w? Ou va jete yon koudèy nan chan sa a. Èske w ap la nan jou randevou a? Gran jou a rive. Gran jou a li ri. Le maître va venir. Gran jou a li rive. Pa jodi, pa demen, Kris ap retounen. Ou gon preparasyon ke ou bezwen fè. Seigneur, enseigne-moi à bien compter mes jours. On pèsonalize di, Seigneur, enseigne-moi. Èske ou ka di sa? Seigneur, enseigne-moi à bien compter mes jours. Di sa ankò. Jou a rive. Que le Seigneur vous bénisse.